Kalandriye ofisyèl seleksyon nasyonal lan pibliye jodi an la. Nou konnen yè se te tiraj osò Lig dè Nasyon an. Ayiti ki nan Lig A, ki tonbe nan gwoup A avèk Kosta Rika, Trinidad, Kiraso, Nikaragwa epi Repiblik Dominikèn. Jan m te di l lan, aprè tiraj sa a, se yon fòma swis ki pral fèt, gen 2 ekip ki p ap kwaze ak lòt. Malgre nou wè gen 6 seleksyon nan gwoup lan, nan yon premye tan, Konkakaf te di chak ekip ap jwe 4 match, m ap jwe 2 match lakay mwen, 2 an deplasman. Men n kapab wè yo chanje done an la, gen 2 seleksyon ki ap jwe antre yo nan yon match ale retou, epi ap gen 2 seleksyon ki p ap jwe avèk nou. Nan ka pa Ayiti an, Ayiti ap gen pou l kwaze Trinidad, Kosta Rika pandan 2 fwa, Repiblik Dominikèn. Donk se sèlman 3 seleksyon sa yo n ap kwaze nan 6 lan. Sa vle di ke nou p ap jwe avèk ni Nikaragwa, ni ekip Kiraso a. Donk, kòman kalandriye ofisyèl lan ye, n ap jwe premye match lan jedi 24 septanm, Ayiti Trinidad. M panse ke nou kòmanse byen, nou kòmanse trè trè byen. Dezyèm match lan 28 septanm, n ap jwe avèk ekip Kosta Rika. Twazyèm match lan 2 oktòb fas a ekip Repiblik Dominikèn nan, se vwazen k ap resevwa match sa. Epi dènye match lan, nou pral lakay ekip Kosta Rika, n ap jwe match sa le 6 oktòb. Donk se sa, m panse ke nou byen kòmanse. Premye match lan se nou menm k ap resevwa l. Kesyon k ap poze, ki kote? Mwen menm se sa k ap fè m mal jiska mentnan. Nou pa ka an 2026 pou n ap poze tèt nou kesyon, ki kote nou pral resevwa yon match foutbòl? Sa a vrèman pa fè sans. Antoulèka, n ap tann kisa federasyon an pral di nan pwochen jou yo la, paske septanm nan se nou bat je, nou gen ki stad pou n konnen, ki coach ki pral nan tèt seleksyon nasyonal la. Donk, nou gen posibilite pou nou resevwa premye match lan, jedi 24 septanm, n ap resevwa ekip Trinidad lan. Epi dezyèm match lan, n ap resevwa toujou, n ap resevwa ekip Kosta Rika. Donk, nou gen posibilite resevwa 2 match nou yo nan mwa septanm nan. Epi lè n tounen an oktòb, si Dye ve, nou gen pou nou an deplasman lakay ekip Repiblik Dominikèn nan, nou pral jwe lakay vwazen. Epi n ap jwe an deplasman lakay ekip Kosta Rika. Donk, pou lòt moun ki t ap poze kesyon, m panse ke eksplikasyon ke m kapab ban nou konsènan sistèm sa a, Ayiti, li p ap jwe avèk Nikaragwa, avèk Kiraso, epi li ap jwe 2 fwa avèk Kosta Rika. Se poutèt nouvo fòma sistèm swis lan ke Konkakaf itilize pou faz de gwoup Lig A. Nan sistèm sa a, tout 6 ekip yo nan menm gwoup A, sa vle di A epi B, men yo pa jwe avèk tout moun. Se yon òdinatè ki rale match yo otomatikman daprè pozisyon ekip yo te ye nan chapo yo a. Poukisa 2 match Ayiti avèk Kosta Rika? Ayiti avèk Kosta Rika, Ayiti te nan chapo 2, Kosta Rika li menm te nan chapo 1. Règleman fòma a vle pou 2 gwo tonton ekip yo ki nan gwoup la jwe yon match ale retou lakay epi deyò pou asire gen gwo afich avèk anpil sispens nan mwa septanm ak oktòb. Poukisa Ayiti pa jwe avèk Kiraso epi Nikaragwa? Fòma limite kantite match chak ekip a 4 sèlman pou kalandriye an pa twò chaje. Kòm Ayiti gentan jwe 2 match kont Kosta Rika, 2 lòt match yo ki rale kont ekip Trinidad avèk Repiblik Dominikèn, sa fè òdinatè an kite Nikaragwa avèk Kiraso sou kote pou Ayiti. Donk, se pa sèlman nou menm k ap gen pou nou jwe match ale retou avèk Kosta Rika. Si n ap pran pa egzanp ekip Repiblik Dominikèn nan ki li menm gen pou jwe 2 match avèk ekip Nikaragwa, premye match lan 24 septanm 2026, Repiblik Dominikèn, Nikaragwa, epi dezyèm match lan 6 oktòb 2026, match retou lan, Nikaragwa, Repiblik Dominikèn. E li de menm tou pou ekip Kiraso avèk Trinidad ki yo menm ap jwe 2 oktòb match ale an, epi match retou lan ap fèt 6 oktòb 2026. Se konsa, òdinatè a separe 6 ekip yo an 3 pè pou yo jwe match ale retou, epi li bay chak ekip 2 lòt match anplis kont 2 advèsè diferan pou yo kapab rive nan total 4 match pou chak peyi. Donk, pou moun ki t ap poze kesyon, m espere ke eksplikasyon sa a ke m ban nou an ap plizoumwen ouvri je nou. Donk, nou konnen Konkakaf lan, yo menm yo mèt anonse yon bagay, epi kou jou an rive, yo chanje fòma. Se sèl konfederasyon ki pa janm rete sou sa ke li di, li souvan ap chanje fòma yo. Nou sonje lè medam yo te pral nan Gold Cup lan, yo te fin di n ap jwe avèk ekip Repiblik Dominikèn nan, yo pral chanje l, yo ban nou Pòtoriko, eksetera. Donk, se konsa. Men, la, nou nan batay, mesye, m panse ke nou pral byen kòmanse. N ap kòmanse avèk ekip Trinidad lan, 24 septanm k ap vini la. Ayiti, Trinidad, n ap resevwa match sa a. Se avantaj sa ke n ap genyen. Malerezman, se p ap ann Ayiti, men kanmenm, se nou k ap resevwa match lan. Epi dezyèm match lan avèk Kosta Rika. Kosta Rika ki gen yon tas kafe anmè ke l pral jwe avèk nou. Kosta Rika depi 2019, li poko janm kapab bat nou. Nou te bat li nan Gold Cup 2 gòl a 1, yon remontada. Nou pral fè yon lòt remontada 3 3 e dènye fwa nou jwe, se te nan mwa novanm nan la, m kwè se te 14 novanm nan eliminatwa Koup di Mond. Gòl de Frandy Pierrot, donk ekip sa a ki gen yon bon ti tan la, l ap lite, lite, li pa janm ka mete do nou atè. Nou gen pou n jwe vandredi 2 oktòb, se pral dèbi an, Repiblik Dominikèn Ayiti, se youn nan match anpil moun te swete. Donk se malerezman, se nou menm ki ap an deplasman pou match foutbòl sa a. Ann espere ke kantite ayisyen ki nan peyi sa a kapab al sipòte ekip lan. E nou konnen ki pwoblèm ki genyen dèyè sa avèk pwoblèm imigrasyon an. Men m panse ke sa p ap twò anmèdan, sa p ap twò anmèdan paske kanmenm se yon match entènasyonal e mesye yo pa t ap oze al fè lèd pou al anpeche moun al nan match sa, m pa kwè. Donk m panse se pral yon trè bèl match M te viv final Violette Cibao an, se te vrèman yon final ekstrawòdinè. Anpil fanatik te debake, anpil fanatik ayisyen, anpil dominiken te la. Donk, m panse match sa a, rete pou nou wè èske se Santiago oubyen èske se kapital ke l ap fèt, men m panse ke match sa a se pral yon match ki pral anonse de la couleur, sitou ayisyen yo ki pral kontan wè Bellegarde, Nazon, Pierrot, Isidore, Lenny, eksetera. Epi dènye match lan, l ap fèt 6 oktòb, Ayiti, Costa Rica, n ap an deplasman lakay ekip Costa Rica. M panse la, èske match la pral fèt nan menm stad 3-3? Ann espere ke wi, men la, nou pral gen bagay nan men nou. Pa bliye, fòk nou fini nan 2 premyè plas yo pou n kapab asire nou n ap kalifye pou kar de final. Aprè kar de final lan la, pou n al chèche twofe a. M panse moman rive pou n di tèt nou, yes, nou kapab chanpyon tou. Se pa sèlman just vini nou jwe yon konpetisyon epi nou ale. Moman an, fòk objektif lan yo kòmanse moute. Nou gen jwè wo nivo, zòn CONCACAF lan la, nou pa sipoze ap limite tèt nou. Ann tann ki coach k ap vini nan tèt ekip lan. Men m panse avèk jwè sa yo ke nou gen la, nou kapab frape lestomak nou pou n di nou vize tit lan, nou vize twofe an tou. Pa bliye, dènye final ki te pral fèt lan, se te Panama ki te rive nan final, ki te pral pèdi final lan. Donk, si Panama ap souke kò l, nou wè kisa Panama sot fè nan mondyal lan, e m panse nou kapab fè mye ke ekip sa yo. Donk, nou menm, nou sipoze souke kò nou, objektif lan, yes, ann al chèche twofe an. Donk, pa bliye, si n fini nan 2 dènyè plas yo, nou kapab desann nan Lig B. Gen afè Gold Cup lan, gen afè kar de final lan, franchman, se yon konpetisyon ki gen yon enpòtans kapital pou nou menm. Rete konekte Abalad, se toujou yon plezi. Ban m reban nou kalandriye an. Jedi 24 septanm, Ayiti, Trinidad, n ap resevwa match sa a. Lendi 28 septanm, n ap resevwa ekip Kosta Rika. Vandredi 2 oktòb, nou pral lakay vwazen, Repiblik Dominikèn, Ayiti. Epi dènye match lan, 6 oktòb, Kosta Rika, Ayiti, nou pral lakay ti kòs yo. Se sa fanatik, abòne, pataje. Babay a la pwochèn, an pwochen videyo.